Sa k ap fèt, ou anfòm, salye w espesyalman k ap gad videyo sa nan lè sa. Jodi a ou antre legal Ozetazini gras ak pwogram Joe Biden nan, ou antre legal. Ebyen prepare w pou al travay legal tou. Se vre ou pati ou kite dèyè pa bon, ou bezwen travay, ou bezwen travay, men pa bliye lè w travay ilegal yo peye w sa yo vle, yo ba w, yo peye w pri w ke w pa vo. Mentenan, ou gen obligasyon ou rantre legal pou travay legal nan peyi a, paske pwogram lan ba w opòtinite pou travay legal san w pa bezwen travay anba tab pou y ap ba w sa w pa vo, sa w pa merite. Se pran ti pasyans pou fè papye w, moun ki sponsorize w la kapab ede w fè kat travay ou rapid, alèz e fasil pou kapab travay d'une manière légale san w pa bezwen ap travay anba tab pou y ap ba w sa yo vle. W ap bezwen kèk dokiman ekstrèmeman enpòtan pou kapab postile, pou kapab genyen kat travay ou. Des dokiman ki ekstrèmeman enpòtan. Nan videyo sa w ap wè dokiman ki enpòtan w ap bezwen pou kapab postile pou kat travay, pou kapab travay d'une manière légale lè w fin rantre nan pwogram Joe Biden nan Etazini. Premye dokiman w ap bezwen, w ap bezwen fòm sa ki se I-94. Fòm sa se yon fòm yo te konn bay moun yo lontan, yon fèy papye ki anrejistre depa, rantre, sòti moun nan nan peyi a. Aktyèlman la, li d'une manière électronique. Li d'une manière électronique, lè w fin rantre nan airport la, yo ba w yon so, ebyen ou pral bezwen ale sou sit CBP a pou kapab jwenn fòm sa d'une manière rapide, pou kapab mete pou postile pou kat travay ou. Pou kapab jwenn fòm sa, se ale ansanm avèk mwen. Ou menm ki gen telefòn, ou pral ansanm avèk mwen, m montre w kote w ap jwenn premye dokiman sa ki se fòm I-94 la. Ou pral avè m sou Google oubyen sou Chrome. N ap rantre ki se CBP e CBP I-94. I-94 CBP. Lè w fin ekri l konsa, w ap antre nan premye sit ofisyèl sa anlè a la. E m rantre nan sit ofisyèl la la anlè a. E la m mache la. Imedyatman lè l fin mache, l ap voye m sou paj CBP a la pou m kapab al jwenn fòm I-94 mwen an ki ba w rantre sòti w andedan peyi a. Ebyen, lè w fin la, kisa w ap fè? Ou prale la nan 3 ba sa yo adwat la la, epi mwen rantre, epi mwen rantre la kote ki di Get Most Recent I-94 la, ou rantre ladann la, e lè w fin rantre ladann la, w ap desann, w ap desann, lè w rive la, w ap aksepte tèm ak kondisyon yo la, m aksepte tèm ak kondisyon yo la, epi m desann toujou, m desann, lè m rive la, yo mande m pou m antre enfòmasyon de vwayaj mwen. La m ap antre non m, la m ap antre siyati mwen, la m ap antre dat de nesans mwen, m ap antre jou a anlè a la, m ap antre mwa m te fèt la, la m ap antre ane a la, m ap antre dokiman de vwayaj mwen an la, se paspò, m mete nimewo paspò m la, epi la m mete nan ki peyi m sòti, m chwazi la, m sòti Ayiti, m mete Ayiti kòrèkteman, nan peyi ou sòti a ou mete la, epi lè w fin la ou fè next. Lè w fin fè next la, l ap ba w opòtinite pou kapab jwenn fòm sa ki se fòm I-94 la. M pa mete enfòmasyon yo pou nou paske m pa gen enfòmasyon de vwayaj la pou m ta mete pou nou. Men lè w fin mete tout, fè next, l ap ba w premye dokiman esansyèl sa w ap bezwen pou kat travay ou ki se I-94. Dezyèm dokiman w ap bezwen se kopi paspò. Se kopi paspò w ap bezwen, kopi premyè paj paspò la w ap bezwen, se mete l disponib pou kapab dirèkteman ale rantre e genyen enfòmasyon sa, pou kapab genyen kat travay. Twazyèm dokiman w ap bezwen, sa se pou moun ki te gen kat travay deja, y ap bezwen yon kopi dènye kat travay ke yo te gen an. Etan done ou menm se premye w ap fè, ou p ap bezwen dokiman sa. Epi, lòt dokiman w ap bezwen se yon foto paspò. W ap bezwen yon foto paspò. W ap bezwen yon foto paspò pou kapab postile, pou kapab depoze kòrèkteman pou kat travay. E lè w fin gen tout dokiman sa yo, w ap ranpli fòm lan online. Se de fason w kapab ranpli fòm lan. Ou kapab ranpli l online, ou kapab ranpli l tou kote ke w poste l voye ale. Espesyalman pou moun k ap mande fee waiver yo, ki pa gen kòb, ki pa gen opòtinite pou yo kapab peye frè a ki se antou 495 dola konsa. Moun ki pa gen, y ap aplike pou yon fee waiver, kote ke m gen yon videyo m pale de sa, kote ke ou kapab aplike san w pa peye okenn frè, menm si l kapab pran yon ti tan anplis, men se yon bòn opsyon pou moun ki pa gen opòtinite pou yo peye frè a. Sa vle di mete dokiman w disponib pou kapab fè kat travay ou e travay d'une manière légale nan peyi a, san w pa nan travay anba tab, pou travay trè byen, pou yo peye w nòmal selon sa w vo, sa w merite e nan nenpòt konpayi andedan peyi a. Dakò? M vle w travay legal, se vre fanmi nan bezwen, men travay legal ap pèmèt ke w touche meyè e byen e satisfè de sa ke yo peye w la. Se videyo sa m t ap pataje avèk ou jodi a. Si w aprann yon bagay, pataje l yon zanmi w, yon pwòch ou, yon frè w, afin ke li menm tou li kapab aprann yon bagay. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!